Bonjou, bonswa la sosyete, kouman nou ye? Bon, e fanatik Klass, fanatik Disip, mete dlo nan diven nou, ok? E paske m t ap tande Gazzman ki t ap pale yon lè, e li di ke nan tout djaz ki pa t vle jwe avè l, sèlman Klass ki te vle jwe avè l, Richie te di konsa ke yon Gazzman ki se yon patrimwàn ayisyen, ou konprann, e ki se yon living legend, pa ka febli konsa. So, ou wè ke nèg yo gon amitye, yon amitye antre yo, e Gazzman chante nan album Richie, e ou konprann, sa vle di nèg yo gon amitye, e atis, ou konprann, tou lè de nèg sa yo se living legend, ke lè nèg sa yo ta va mouri, e anvan nèg sa yo mouri tou, yo ta dwe, si Ayiti te yon peyi, ta dwe gen, pòdyab Ayiti, bon, m ap pale bagay pou lespas la, wi. E ta dwe gen moniman nèg sa yo an Ayiti, paske nèg sa yo, se nèg sa yo ki kenbe Ayiti. E de djaz sa yo ap jwe bon konpa. Bon konpa ke nou renmen an, bon konpa dirèk la, e bon, nèg sa yo, non, men se yo, si yo pa t fè konpa, nèg sa yo t ap fè konpa. Bon, san pli tarde, e, ou konprann, depi ou pa pale franse, oh, yeah, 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 ke ou pa edike, se konsa koutim nan ye an Ayiti. Anyway, yeah. So, men, moun yo gon ti bagay ki pase la, e ou konnen Gazzman di yon bagay la de Klass. Bon, nou tout konnen deja depi ke w ap jwe avèk Disip, se prepare w. E gen Disip, e gen Djakout, se prepare w. E sa fè plizyè fwa Disip jwe avèk Djakout mizik, Djakout number one. Yo, ou konprann? Yo pran mizik Djakout la, yo jwe l, ou konprann? Se konsa Disip fè l, ou konprann? E ou kapab wè lè Morvan e batè e Disip la, lè w wè l ap fè live, pafwa li, ou konprann, li voye ti toya ba lòt atis yo. E, but, pwoblèm ki genyen, nou tou lè de djaz sa yo m renmen yo, paske y ap jwe bon konpa. Men pwoblèm ki genyen, Klass pa sanble pa twò renmen polemik. E Klass fèk lage yon mizik la, bon, e pa fenk non, gen yon bon 2 mwa la, ki rele EA. Ala verite vre, jan EA ya, men tout moun renmen EA, e apre nèg, ou wè nèg ti 5 ti chen yo, oubyen fanatik 5 ti chen yo. Jan nèg yo fè dans lan vre, ou kapab wè yo fè l yon jan tankou se pwenti y ap pwenti dèyè yo. So, nan bal ke nèg Disip yo, nèg Disip yo funny wi aba. Bagay pou pa ta ri wi men. So, nan bal ke nèg yo t ap fè versus Klass la, nèg yo pran pati EA. M panse sa, yon bagay ki fèt spontane li ye, ou konprann? M pa kwè nèg yo. Bon, èske, ok, Disip di, Gazzman di, lè ou di Disip, ou di Gazzman, ou di Gazzman, ou di Disip, alright? So, Gazzman di, w ap, EA, w ap pran ti dèyè yo fè, bon, m pa kwè gen timoun ki pa tande, fè AA, fè AA nan bon kreyòl la, ou konprann, KA, KA. Alright, m pa vle di l, m pa konnen moun ki pral tande. Bon, so, èske se sa ke mo ke Gazzman anplwaye a ki se pwoblèm nan, oubyen èske se moun Gazzman ye a, konprann? Paske lè w di HMI, ou pa ka pa mete Gazzman. Paske mwen menm toujou ap di, de gran sipèsta ki genyen, se, bon, apre Ti Manno ki mouri deja, e aktyèlman la, de gran sipèsta se Gazzman, Gracia. E paske, ke ou vle ou pa, toujou gen yon ti Gracia, ou konprann, nan yon pakèt atis k ap chante la, e nèg yo ap mete ti pantalon sere, ti dans, ou konprann, misye gen yon ti bagay l ap fè. E m panse Gazzman se youn nan atis ki pa t, ou konprann, ki te rete a li menm, ki pa t vle imite e Gracia, paske, men, w ap wè tou, ti koulè Gazzman fè a, nan cheve l la, ou konprann, anpil jèn fè l tou. Mwen menm, konprann, ti vwa sa, ti danse sa, tankou, Ou konprann, ti vòltije tankou se bagay Lucky Dube yo. Ou konprann? So, a di, se rezon sa ki fè m di de gran sipèsta paske yo gon pakèt jenerasyon ki fè bagay nèg sa yo ap fè, t ap fè. Bon, jiska mentnan gen moun k ap fè, k ap kopye Gracia. Bon, Gracia, malerezman, politik la, anyway, e pa de Gracia n ap pale. So, èske se paske se moun Gazzman ye a, avèk mo ke l anplwaye a ki pral pwoblèm? Paske, an jwe, si n ap pran konsyans, an reyalite vrèman, jan nèg, jan dans AI a, se tankou se pwenti dèyè yo y ap fè l vre. Bon, se pwenti y ap pwenti dèyè yo, E, A, fè, ou konprann? So, e nou konnen li p ap jwe avèk Disip, Disip ap manyen manb ou. So, Disip di yon bagay la ki di E, A pwenti dèyè yo, fè pwenti dèyè yo, fè A, A. Men Morvan konn ap di sa nan live, men èske se paske se Gazzman ki di l la ki vin yon pwoblèm? Non, non, non. Morvan konn ap di A, A, fè A, A. Men, Gazzman di K, A, K, A, mo sa. Kounye a la, yon pakèt fanatik Klass yo gen pwoblèm avèk sa paske yo vle fè konprann ke se yon sòt de bòkotaj de mizik la, bagay sa yo. Bon. E m pa kwè sa paske ou wè toulede nèg yo, Gazzman avèk Richie gen yon respè pou chak. E m pa kwè, e jan Gazzman konn pale de Klass Richie, e m pa kwè ke mouche nèg sa yo gon pwoblèm. E jisman ke live la ap fèt, nèg yo konpa nan san Gazzman, Gazzman, bagay la parèt spontanezman, ou konprann? Yo di yon bagay. E ki byen pase, men tou mo a fè moun mal. Kounye a la, gen anpil fanatik ki pa fanatik Klass yo tou. Kounye a kòmanse ap di konsa, oh, e mizik A, A, 5 ti chen, ki gen 5 ti chen ladan l lan, yo kòmanse ap konpare ke, bon, ban m di Richie, Richie rele moun ti chyen. Men, konparezon sa m wè moun yo ap fè a, li pa menm. Ban m di ki rezon ki fè m ap di l pa menm. Richie, nèg yo li rele 5 ti chen nou deja konnen yo deja. Nèg, Richie gon pwoblèm antre nèg sa yo, gon pwoblèm pèsonèl, ki sanble ke nèg sa yo pa jwenn lajan. Nèg yo ap di de seri de bagay, ou konprann, vle sal non mouche. Nèg sa yo vle fè TMZ, ki se yon gran bagay Ozetazini, men lè TMZ di yon bagay, li ba w prèv. Se sa fè mwen, m pa ka sipòte nèg 5 ti chen yo, paske yo pa bay prèv nan sa ke y ap di. Fò bay prèv. Se sa TMZ. Si nou bezwen fè TMZ, bay prèv. Vin avèk videyo, vin avèk bagay konkrèt pou nou bay prèv. But, nèg 5 ti chen yo pa ka fè sa, yo pa ka bay prèv. Y ap fè mwen menm. Epi tou nèg yo, te gon jan yo imilye Richie, Richie, a paske m se nèg Okap la tou, ki fè m ap pran Richie, men Richie, men menm jan m pran, m ap pran pou Gaz, m ap eseye pran pou Gazzman la, m pa nèg Gonayiv. Men, nèg sa yo, se patrimwàn, ou konprann, nèg sa yo se, vle di, etchèmay la, vle di konpa. Sa vle di, pou sa nèg sa yo fè nan mizik la, nenpòt moun ki t ap derespekte moun sa yo. Konprann, li vrèman pa fè sans. Konprann? So, m gen pwoblèm avèk sa, lè nèg yo t ap kòmsi pase Richie nan betiz, bagay sa yo, lè li di l ap kite, si nèg yo pa kanpe, nèg yo ap di kilè l ap kite, nèg yo di l pa ka ekri, malgre mouche te fè yon albòm la ki gen Pitit Deyò ki se yon bèl hit, nèg yo di l pa hit, yon pakèt bagay, ou konprann? So, anyway, ou wè nèg yo gen yon kan. Anyway, men nou pa ka konpare mizik sa, paske mizik la, nèg yo, yo rele 5 ti chen an, yo t ap takine, y ap takine Richie depi byen lontan. Li pa menm bagay ansanm avèk pati Gazzman nan. Mwen menm se konsa m wè l. M pa kwè se yon bòykotaj ke Gazzman anvi fè kont mizik EA a, paske gen anpil moun ki di sa, a, e Gracia te eseye fè l, bagay, ou konprann, anpil moun pa renmen l, yo te vle, ou konprann, stop mizik la. Non, m pa kwè se sa l ye. Franchman, m pa kwè se sa l ye, e, m pa kwè se sa l ye. So, Antouka, e fanatik Disip, fanatik Klass, n a di nan kòmantè a kisa nou konprann, kisa nou panse, paske èske se yon derespektan Gazzman fè, ou konprann, oubyen èske se polemik? Wè, nou tout, ou konprann, nou tout konnen Gazzman se yon wa nan fawouchè li ye, ou konprann, li konn rele Richie Ti Malta, ou konprann, ou konprann, gen ni Gracia tou, Ay di nèg mouche pou fawouch la li ka bo fawouch, ou konprann, mouche se yon bon jan ayisyen, yon bon jan ayisyen, paske gen de mo nèg la ap itilize, w ap di sa se pirman ayisyen ki ka repete mo sa yo. Lè m di pirman ayisyen, sa vle di nèg ki fèt nan tan lontan, ou konprann, ki leve avèk ansyen, ansyen, ansyen granmoun. Moun nan gran nò a. Lè m di moun nan gran nò a. E, vin desann nan mizik la pou mwen. Shit.